Di nou yon jou, l ap bat ou, epi l ap mennen fanm nan kay la. Men l ap bat mwen, w ap wè li, m di nou sa. M ap gen tout materyèl pou li, m ap foure l a sa, m ap foure yo a sa. Ebyen, w ap wè. Tout materyèl pou li. M p ap fè anyen, m p ap di anyen. M te pale w. Yo di w mete l deyò deja. Ebyen, ou te kenbe l. W a degaje w. M p ap tounen lakay nou ankò, non, m pa bezwen vwa l ankò. Ou pa bezwen pè, m ap regle tout dosye sa. M ap swiv. Wi. Mouche a, li antre sou mwen. O, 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 ou moute sou twalèt. E pa derespektan. Non, pa di sa. M konnen se yon andiyès li ye, men ou pa bezwen fache pou sa. Paske apa m mande w eskiz. Eskiz pou kisa ou pa dwe fè m sa pyès non. Non papa, se nan men m ou leve wi. Ou menm m ap fout w yon dome wi. Li mande w eskiz papa, ou sipoze tande l. Pa ba l kou. Ti lèzanj non, pa ka ba l kou. Ti lèzanj? Se sa. Bon, tonton men pwoblèm ki gen la kounye a. Aktyèlman la a. Dakò, dakò. M prepare yon chanm pou ou anndan la a. Chanm? Wi. Alò, m konnen. Chanm moto? Non, yon pyès kay. Ah, se sa. Ok. Bon, m konnen, etan done m konnen anwo a, se sou divan nat ou konn dòmi. Enben la a. Kòman sou divan? Hein? Divan ka yon kabann. Li gen 4 pye, 4 pikèt. Divan w di wi. Sa vle di papa w pa konn divan? Sou bagay n ap dòmi an kon alele. Wi. Bon e 4 pat dolay yo bay non. Oh! Non konnen 4 pikèt yo mete. Ah, 4 pikèt. E pa bagay lè w ap moute sou kabann sa a, ou mete Nou met yon echèl, yon ti echèl. Echèl. Wi. Bon lè lapli tonbe kijan n fè anwo sa a? Oh! Lè lapli tonbe nou pa mouye. Ou konnen bagay yo, nou aranje tout sa kote k pap gen ti moso tòl nou mete, ou konprann? Sè m, kòman w ye la menm? Kòman w ye sè m nan? Ou anfòm? M anfòm, sa fè lontan nou pa wè. Ou konnen bagay yo, peyi a pa bon pitit mwen, pa ka pran lari. M konn sa wi, men fò w pa ka lage cham. Menm yon kout fil ou pa janm ban mwen. Men ou konnen m yon ti jan pridan, ou konnen telefòn nan fè w ap ban m pwoblèm. Ah ok, ok. Kòman timoun yo ye? Yo anfòm wi. Enben, Abiola, sa k bon bon, sa k pa bon, deraye nèt. Kiyès Abiola? Nelson. Ou serye? Mezanmi deraye. Mennen fanm lakay la. Vin ak kleren nan men l pou l bwè. Yo kenbe m nan lestomak mwen. Yo prèske bat mwen lakay la. Ah. Bon pawòl w ap pale a? Bon pawòl sè m, bon pawòl. Sa w fè ak sa? Kòman pilon m kouri dèyè yo? Se pa sa pou te fè, pou te pran de tèt yo, te frape yo ansanm. Gwosè moun sa yo sè, yo t ap bat mwen, yo t ap fè kò sou mwen. Epi nan ti tèren lakay la, yon ti griyon griyen, pitit e pa ti griyen non. Ou pa fè yo anyen? M di w se kouri m ap, m al kouri dèyè yo, men yo menm yo gentan sèvi mwen kalòt. M pa t ap kite yo al konsa. Depi nan moman sa pitit, peyi a deja pa bon. Kounye a w kite moun ap mennen krèy lakay ou. Ou pa konn kòman, lè moun nan vin lakay ou, ou pa konn si e pa gade l vin gade kisa k gen anndan kay la pou l al chèche krèy ki vin antre anndan kay la. Ou rete ou pran 2 jou ou pa rele menm yon vwazinay. Men ou konnen m endepandan, m pa gen vwazinay. Se yon kabann bòks m achte pou ou. Bòks. Bon bagay, bòks. Bòs. Lè w fin enstale w anndan kay sa, chanm kay sa. Kabann sa gon non wi. Kabann bòs. Bòs. Bon m pa bòs mwen menm. Se bòks. Bòks. Oh. Lè w fin enstale w. M pa konnen si w vle travay tou. Ou bezwen djòb? Non, m pap kite vye tè m anwo pou m vin ret a moun bò si a non. E pa vre pitan? Non papa, ou ka rete. M p ap rete. M p ap dakò paske pou Mwen m ka kite w, m ka kite ou, m ka kite w. Non, men m ap pran swen nou tou lè de a. M ka kite w, m ka. Se sa m di l, w ap alèz. M ka kite w, e m ap travay pou m voye yanm ba ou, mayi, pitimi, konprann? Ou pral dòmi nan kay la pou kont ou? A men sa pa anyen, m ap, ti kòmè madan Lifran. I gon ti nonm m ap pran avè wi. Naveli, Naveli. Wi, Naveli. Ou pa sot anwo. Naveli. M konnen. I trè enteresan. Kounya la, lè w fin ban m chanm nan, m p ap rete demen si Dye vle m prale wi. Ebyen, lè w prale demen, ki jan w ap fè vini? Ki lè w ap vini? Bon, m pa konnen. Mwen m ap parèt sou yon lè konsa ankò pop. Bon, de tout fason, chanm ou ap disponib pou ou ak tout pitit ou. Kle w ap nan men w. Lè w vle antre, ou antre. Lè w vle sòti, ou sòti. Ou pral montre m chanm nan la a? Wi, m pral montre w chanm nan. Enben, pa gen pwoblèm, nou prale? Wi. Se! N ap ouvè kò nou nèt. W ap pete nan chanm nan tou, papa. Si m ap pete. Wouch! Yo konprann. M pa gen dwa se nan men li pran dò. Wi, de tout fason. Benson sa se yon danje pou mwen wi, se yon danje sosyal nèt wi. Benson gaye nan lari a nèt wi. Se bwè kleren, se al pran ti fanm deplimen, se nan krèy, se nan flip flop, li konn li pa li flip flip wi. M pa konn jan bagay la konn di a tout ti, men Benson deraye. Bon. Ebyen, depi w tande l nan flip flip, ou de ou konnen. Li gentan manje l deja pou l vin lakay ou avè l. Se pou l vin avè l, li gentan manje l deja. Tèt chaje, tèt chaje. Wi, de tout fason, fò pran serye a bagay sa. Fò leta ta met bouch ladan l, paske kounye a moun pa antre lakay moun envalid. Ou wè timoun nan pa isi. Si madanm nan te isi, li t ap ede m avè l. Mari nan pa isi. Ou wè timoun nan, depi w wè l pran lari a, ou pa konn kisa l ap regle. E kounya la nan stil bagay sa yo gen kounya yo imite, vire tounen yo vin a yon mòd ou pa konn kote yo pran. Chè ou menm ou pa respekte moun pyès non menm. Wap vin nan pete kòm sa. Kay la sofistike vre wi. Wi tonton, tonton vini, ou poko wè anyen. Mesye, ebyen m gen pou m wè kèlke choz. E, pitan mwen, kounya wap kouche a papa w. Vini. Wi papa, m ap kouche a. Bon, tonton, men bagay m t ap pale w la. Men bòs sa. Monchè, gen bòs vre, gen bòs. Men, pa layite kò w. Se. Fè sa w vle la. Gen bòs. M ka chita. Alèz. E kabann pa w li ye. Eyy! Mesye! Se pa w pa t konn kouche sou bon zorye sa yo. Eyy! Tonton pa di m sa soulye w ap kite non. Eyy! Papa sa w fè la? Non pa soulye. Men w pa ka fè m sa non. Chanm nan e chanm mwen ye wi. Non, men ke sa papa ou pa oblije moute sou. M pa moute nèt, se yon pèz m ap pran. Ah bon? M ap gade pèz nat yo. Kale kò w. Ansanm avèk e divan, divan avèk bòs la e pa menm bagay. Pa menm bagay. E pa menm. Wè, machandiz chè. Ou genlè konnen sa e nat très. E! Mezanmi. Na soufran, na soufran gen de timoun. Tonton, jan m wè w lonje bouda w la, pito w pete sou moun la non. M pa pete. Non, li abitye a sa. Na soufran, na soufran gen de timoun. Zo kòt yo fin pete wi. Sou dòmi sou nat. Mezanmi! Ebyen kounya bagay sa pap fèt ankò. Ou gen pwòp chanm ou. Kale kò w. Mezanmi kabann nan li bòs vre wi. Sa ou wè m depi m pa tap ba w manti. Mezanmi ebyen kounya la ou pral bay ti nègè a chanm pa li tou. Alèz, li pa gen pwoblèm menm. Ebyen fon chita pou wè jan dousman menm. Non, mete kò nou alèz non. Yes! Nan bay kò nou. Mete sou li vre papa. Mwen menm di w sa, pa vin kraze kabann moun yo la. Non, nou pap fè sa. E kabann pa w yo di w. Ebyen ok, kòm ou ban m chanm nan, m pral pale. M pral pale yon ti chòz avèk abit mwen la nan pale. Ou pa gen pwoblèm. Chita non, m pa. Ebyen, m lage nou wi, kay pou nou. Ebyen, m ap tann nou devan. M ap tann nou devan. Wè, wè lè w ap travay mèt la. Monchè, wè si w pa t konn fè byen avè l la papa, nou pa t ap la a non. Oh! Mesye sa a, manman l mouri depi ti katkat, e nan men m li leve wi. E pa manti non. Bon, manman w, ou wè kounya m ap bat miza avè w, manman w mouri, manman w fin mouri, se mwen, lè sa a, ban m wè, lanmò te 17 dola. M ap met manman w nan mòg pou 13 goud. M ap achte tout ti bagay, tout ti dokiman sou do m, tout an bagay pase nèt. Kounya lò ta vin arive, kounya pou ta mal viv avè m, m ap fout pete fontenn ou tou wi. Non papa, ou pa oblije pale konsa, depi w ap pale ou toujou ap menase m. Ebyen fò m menase w pou m fè w pè wi. Sa pa ka fè m pè w non papa. Sa w di? Sa w di? Monchè veye zo wi. Ou pa menm gen yon bon sentiwon menm gade. Ou pran kab la ou mare ou mare pantalon. Ebyen se nan mòn nou soti. Bon, kounya la m gen pou m voye w lekòl bòsi a la. M ap moute nan mòn e dimanch. Sèlman veye zo w, veye lòt yo. Poukisa papa? Pou m pa vin anba isi a la pou m mache sou fyèl ou. Poukisa? Bon, m ap vini, m pral pale yon pawòl a neve m la, m ap vini. Enben oke, baba. Ranje kabann nan wi. Wi, m ap fè sa. M anfòm, e ou menm? M anfòm, sa k ap fèt? An, e konsa menm cheri, ou te di manman w bon moun li ye. Lè m rive, aksyon sa manman w fè, li manke kase tèt mwen. M pa gen dwa janm tounen nan kay sa ankò. Cheri, se jan m di w lan cheri, se pa, se kè l ki pa t kontan cheri, l pa t sou san l. Ah cheri, pa fistre. Jis m pale a manman m cheri, m konvenk li, anplis tou, moun li te panse a e pa li menm. Gon ti dam nan zòn nan te konn fè makak lòt bò a, l panse te li menm cheri. Li pran pou move moun, m gentan konvenk li. Manman m tèlman fache, manman m manke kase tèt mwen. Apati de jodi cheri, m pap ba w manti, m pap retounen nan kay sa menm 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 menm. Jan manman w nève sa, manman w prèske dechire m. Oh, manman w sanble yon lougawou, genlè manman w e fanm ou ye. Si manman w pa t fanm ou, ou pa t ap janm fè aksyon sa. Genlè w konn kouche manman w. Ah cheri, sa w ap di konsa cheri, jan m di w lan, wè lè w tounen nan kay sa, manman w ap adore w tankou yon ti lò cheri, pa enkyete w. M pap tounen nan kay sa ankò cheri, mwen pap. Bon m di w, pa enkyete w, li si pou panse yon lòt moun, men tankou ti dam nan zòn nan k ap bay li panse yon lòt moun, fò w tounen, sa w fè konsa. M pap ba w manti, m pap tounen. Bon m di w fò w tounen. Si m tounen nan kay sa, malè ka fèt sou mwen. Sa w ap di konsa? Se paske m gentan konvenk li, li menm ki voye m rele w menm, l ap tann ou, wè jedi, jedi aprèmidi m ap tann ou nan kay la, l ap tann ou. Cheri m pap tounen nan kay. Si m ta tounen nan kay sa, kounye a manman w voye manch pilon dèyè m, kounye a e dlo cho l ap voye sou mwen. Bon m di w cheri, se li ki voye m deyò, ou konprann? Li di m jedi mennen w nan kay la ba li, li bezwen w, li bezwen pale avè w. Sa genlè e plon avèk plan manman w pou nou voye dlo cho sou mwen nan kay sa. Bon m di w, non poze w, di m di w, m ka vle mal pou ou, poze w cheri, oke? Jedi m ap tann ou. M konnen m kwè nan ou, m pa ka vle mal pou ou, oke? M ap tounen nan kay la sèlman si manman m voye dlo cho a sou mwen. Pa enkyete w cheri, jedi n ap tann ou. Se li k voye m kote w. Jedi, l ap tann ou. Pa pase cheri, n al fout chita sou plas la n pale pito. Frè, pa w non dò. Ah, ou konn ba yo nèg poze apa. Bon madanm ou ye menm. Ah, ou konn ba yo men li la ye menm. Yo, mwen m gon ti ledi la frè. Bon bagay frè. E vre men, oh, ni pa m nan travay, m pa ka pa m nan pa pi bèl pase pa w la non jwè. Ou ye menm. Ah, ou konn ba yo men. Bòt la pran pòz bagay timoun granpè l bagay mwen m pa pale di yo baz. Ah, e sa l ye apa, sa w di a e bagay serye apa, yo. Nou pral nan gwoup de travay la men, sa n ap fè nou prale menm. Prale menm. Oh, n ap lage wi jwè. Ebyen n ap lage non jwè. Bon, dat m ap tann apèl medam yo, yo poko janm rele m toujou. Sa y ap tann? Mwen tout lide m gentan nan pisin nan la mwen yo poko janm ka rele m. M ap tann yo pou mwen. Ou banm pawòl depi avanyè a. Ah pitit m la m poze m. Kounya son lòt bagay k ap jere. Oh oh, ki lòt bagay li ye konsa? Afè lekòl la pa nan may mwen ditou ditou ditou. Oh, bon bon e lekòl la k ap bon pou ou? Ah pitit m pa konn sa w ap di m nan afè avèk lekòl ou a la. Bon kote la nan pisin m pral la. Bon m tou envite w la menm. M pa prale mwen menm. Kòman w pa prale a? Afè lekòl mwen m ap regle mwen menm. Pa vin pran pòz bon timoun ou la non. Bon ou konn sa deja. Pitit, ann ale tande, pa fè bri bri. A n ap tou sòti ansanm men m pa prale m ap mete w nan wout. Bon si w pa prale ou mèt tou rete la tann mwen fin sòti aprè w ale. Paske w pral nan pisin nan kote m pral avè w la. Men m pa ka dakò. Wè w pran nan men pitit. Nan pisin wi m di w m ap mennen w nan. A m pa renmen pisin nan. Pito w pran lekòl la o serye Stéphanie. Sa pitit la ap di m la? Ah. Wè la, apèl m ap tann, pisin li ye. Ah, tèt chaje. Bon kote banm tcheke telefòn mwen m wè. Poko sou sa. Ret la wap tande. Ou pa m ba lòt patnè a. Men sa m ap fè, mwen reponn m la, ansi ap plen fanm nan pisin nan, n ap tou pa nou di a si misye pa vini. Oh, n ap fè babecue. Chèt, pa pou lòm vre, yo konn sa. Ah, n ap boukannen yo, monchè. Non, non, n oblije fè li menm. N ap fè kè a de. N ap brake menm. Depi yo vini, n ap fè. Wi menm, n ap fè kè a de. Yeah. Ouh, pitit, ou pa nan pisin sa ou pèdi twa ka nan vi w. Ou vrèman bèl. Mèsi, kòm toujou. Sèlman m pa ka rete. An fè bon. Men apèl la wi. Bon, kòm sa m t ap di la. Tèt chaje. Pisin li ye cheri. Oh! Ma chérie. Bon dat m ap tann apèl ou la. Oh, ou gentan la? Ebyen m sou ou kounya pitit. Oh, yon ti zanmi lekòl la ki te vin kote m la, m di l ann al nan pisin nan, l pa dakò. L ap pran pòz bon timoun li. Ebyen ok cheri, m ap rive sou ou kounya. Ebyen ok, m ap pull up sou ou an gwo bout bèt. Ah, m di w, m tou pou lala. M fin jwenn apèl la kounya, pou n pwale. W ap tou sòti? N ap tou sòti ansanm. Enben ok cheri, ban m pran valiz mwen. Dakò. M pa prale. Ou pa prale, afè pa w cheri. Lakay mwen m prale. Plezi li ye, pisin. Hey pitit, men medam yo, m tou kite w la wi. N ap pale baba. Men m tou ale la. Wi, oh, ou pa wè? Bikini m tou nan valiz mwen cheri. N ap tou fè l, n al. Ou t al lekòl jodi a? M t al lekòl jodi a. M ankouraje w rete lekòl wi, paske lekòl se li trè enpòtan nan sosyete a, ou konprann? Si yon moun pa al lekòl, chen li yo pa sou. Ou gen dwa gen lajan, men si w pa edike, ou pa al lekòl, se kòmsi se lavi men chye atè. Se 3 kote moun pran edikasyon, se lekòl, legliz epi Wi, sa w di a manmi, se sa li menm, paske lekòl la jere yon gwo plas nan sosyete a. Yon moun pa edike, but kòman si l ap li mete nan sosyete a. Like, prenons le cas de Benson, kòmsi yon malè pral di sou fanmi an, li ka tiye w, li ka fè tout jan de bagay, paske gen bagay ke l t ap fè, li t ap reflechi. Wi, sa w di a e pa manti. Tout efò m fè a Benson, mwen pale, mwen voye moun ba l leson, nou fè tout efò sa yo, men anyen pa mache. Bon. M pa responsab si Benson pa al lekòl, li pa rive. Se m ankouraje w pou al lekòl, pou w kapab aprann sa w gen pou aprann lè w fin lekòl ou, pou w pran swen tèt ou ak fanmi w. Ou konprann? Ok. An ega de Dada, li fin lekòl. Lè w pran Benson avèk Dada, Benson pi gran ke Dada. Menm jan ke Dada fin lekòl, l ale nan inivèsite, kòmsi l ap aprann enfimyè. Se pa manti non. M byen sonje Dada la kounye a. Manke lanmou. Konnen gen bagay fò w ka tolere paske l deja pitit ou. Pinisyon, mete l ajenou sou graj, ba l gwo pinisyon. Non. Li toujou rete menm delenkan. Li pa ka desann ankò nan fason li ye a, li pa ka desann ankò. Ban m di w, chak moun gen tanperaman pa w, chak moun inik, ou konprann? Pèsonn pou li menm jan avè w. Nou sot nan menm vant, se vre, men nou tout, nou inik, ou konprann? Nou inik. Wi, paske ou gen dwa gen timoun nan la, chak sòti byen, gen k sòti byen, gen k sòti mal. Li pa gen ase matirite pou l konn sa l ap fè a. Men m panse ke si ke l te gen yon paran ki t ap mete l cho, ki t ap kòmsi ke toujou dikte l, l ap fè sa ki pa bon, l ap di menm agoch, adwat, pran liv ou, etidye, l ap fè l. Menm si l pa fè l, w ap kale l, l ap fè l. E sa, men m panse ke ka a toujou ap egzajere. Anpil efò a Benson. Papa tou lè l vini pale ansanm avè l. Dyab rasyal detounen Benson. Li gen yon dyab rasyal nan tèt li. Ey, sa Jerika panse l te ye? Li pa panse l se yon afè. Se wè nou mete nou tou dou, sa vle di nou pa konn anyen nan bagay yo. Li t ap gad ale nou vre. Exactement. Li blo l la nèt. N al nan diksyonè nou fè moun chèche mo krèy. Tandike Jerika pa menm fè yon bon twazyèm ane. Nou menm ki fini lekòl k al nan inivèsite, nou panse l ka pase sou nou. Koze l ka bon sou nou, nou pou kale. Ah! L ap byen pase la. Bon sa k pi rèd la, mwen se ki pou ekri. Lè l pral wè jan l ap byen pase la, waw! Nou prè nou pa vin avèk telefòn pou fè yon ti tèt videyo pou manzè. Sa nou panse? Manzè pran 10 nèt. Sa nou panse? Li p ap mache avè nou ankò non, paske l ap pran nou pou Afèk gade l, se pa nou menm ki pou l non. Li fin di nou. l ap vini, apre sa li vini. Hey! Sa vle di, ou bliye mesye a ki kanpe nan wout la pou ba li telefòn. Hey! Kèk foto l ba li. Egzakteman. E genlè tou, li pa t vle nou konnen ke l gen yon papa li menm. Se sa k fè genlè l pa vini. Toujou yon bagay pou m di nou. Li pa vle nou konnen sa k pi rèd pou nou pa vini paske. Tande, sa k pi rèd la, Djoulica pran mesye a te granmoun sa se nou pa granmoun, nou pa granmoun, nou pa avèk pwenti. Banm ti jèn, wi. Ti tonton yo le. Waw. Ki plezi granmoun ka bay? Oh oh. Ti bave nan devan. E sa granmoun nan ka fè? Granmoun nan m kwè se bave vin bave nan devan w. Sa vin bave sou kò w. Sa granmoun nan panse te ka bon sou nou. Bon, se sou Djoulica l ka bon. Wè sa m te di? Nou pa la. 6 nan 12 la. Li di menm 2 m pap bay, li menm 0 m pap bay. Medam, ban m di nou yon ti bagay. Nou pran yon ti tan pou nou diskite sou bagay sa. Mwen kwè fò n te bay ti blag la. Kòm ou t ap pale avèk Esther talè a, ou di l konsa, ou se lajan. Sa vle di se konsa li t ap vin konsa avèk ou? Kòman sa preche ti nou la kòs? Non medam, nou pa pale konsa. Antouka mwen m bezwen manje. M pa ka pran san manje, m di sa mwen la. Bon sa la lè m ap fini, lè m ap fini graje. Fè sa yon fwa non. M rele mesye la, mesye. Bòs la vle di nou papa. Bòs la, e li menm ki fè manje a, mwen wè manje a pa mal non. Sa mesye la? Pa byen. Nati fè avèk nati. L ap rive sou manje l ap mete nan bouch ou. Sa bon anpil wi medam. Ap mete nou jou. Lè di n ap rele nou byen fò ankò. E konnen nou pa gen. N ap rive. N ap rive kanmenm. Medam, vin rapid non pou n ale. Men vin pou lòt la.